Bonjour, bonswa chak grenn moun ki sou chanèl la, se Ben Marabou Kreyòl ki rantre lakay ou jodi a pou li prezante ou yon nouvo videyo. Jodi a nou pral pale de mesye Dimitri Vorbe ke nou konnen aktyèlman la ke li an egzil akoz ke li genyen yon konpayi ki rele Sogener Haiti ki bay kouran, men misye gen yon pakèt dèt avèk leta ayisyen ke li pa vle peye. Nou konnen nan moman an li gen pwoblèm tou avèk prezidan Jovenel Moïse e pou rezon sa li an egzil. Men avan ke m ba w plis detay, si w poko abòne sou chanèl la, abòne sou chanèl la e mwen menm m ap retounen aprè yon poz pou plis detay. Mwen retounen aprè poz la pou mwen rantre dirèkteman nan ki pòs mesye Dimitri Vorbe ta pede fè sou kont Twitter li pou li eksprime santiman ni anvè prezidan Jovenel Moïse de egzil ke li pran. Premye tweet ke li te fè se: Pran tout bagay ou vle, men ou pap ka pran nanm mwen, ni ou pap ka fè m rayi pèsòn. Mwen fèk kòmanse travay pou m toujou gen kòb, pou m ede moun paske se sa ki fè m santi m vivan, lè m ede sa k pi fèb yo, lè m bay lòt opòtinite, mwen santi m itil lemond, itil peyi m, mwen fèk kòmanse. Se konsa, mesye Dimitri Vorbe se premye tweet ke l te fè sou kont Twitter li pou l te pale avèk prezidan Jovenel Moïse. An nou gade dezyèm tweet mesye Dimitri Vorbe te fè pou l te eksprime santiman ni de egzil sa yo fè li pran an. Mwen pa gen pwoblèm pou m rete an egzil jis fevriye 2022, si se sa k ap fè w bay peyi a kouran 24 sou 24 e mete manje nan asyèt pèp la. Sèlman, piga w vin bay lòt eskiz an 2022. Jodi a ou se wa, ou ranplase lajistis, ou se sèl kòk chante, degaje w frè m, mwen pap kontrarye w, mwen poze. Sa te dezyèm tweet ke l te fè sou kont Twitter li pou l te kapab eksprime santiman n anvè prezidan Jovenel Moïse. Nou pral gade twazyèm tweet ke l te fè sou kont Twitter li, men sa l te di a li te choke ex minis nou an, mesye Laurent Lamothe, men mesye Laurent Lamothe li menm li te reponn li ase rapid. Ann gade. W ap goumen pou peyi epi pa on fwa ou pa janm mande Laurent Lamothe pou Petro Caribe, ou pa janm mande pou lajan transfè a, ou pa janm mande pou kòb yo mete sou chak apèl dyaspora fè, ou ipokrit anpil, nou pa egare al fè push-up. Men mesye Laurent Lamothe pa t pran an pakèt tan pou l te reponn Dimitri Vorbe. Li te di l konsa. Dimitri Vorbe, se tèt ou pou ta mande ki kote kòb kouran Petro Caribe a pase. Ou touche 12 milyon vèt pa mwa depi 10 an. Sa fè plis pase 1 milya dola kòb Petro Caribe ki nan men w pou 2 dèlko pèpè k ap vann blakawout. Ou gen odas papa. Se konsa mesye Laurent Lamothe te reponn Dimitri Vorbe sou sa ke li te di sou twazyèm tweet ke l te fè sou kont Twitter li a. Mwen menm sèl sa mwen ap di nan tout bagay sa. Kòb Petro Caribe a ke pèp la ap manifeste pou li a, milat yo gentan fin gaspiye l. Ke l te mesye Laurent Lamothe, ke l te Dimitri Vorbe, ke l te lòt, kòb la gentan gaspiye. Alò se tout sa m te pote pou nou. Si w renmen videyo a, abòne, pataje l. Randevou pou yon pwochen videyo. Babay.